Nou pa remake semèn sa a, Edo Zenny nan yon pwosesis pou l reenvante bilan Martelly? Li anvi reenvante listwa, l ap reekri kòman bagay yo te pase. E sou kesyon finans, sou kesyon to de chanj, te m fè w tande Edo Zenny. Martelly kite peyi a, dola te 38 li te ye. 38 goud wi li te ye. Lè l kite peyi a. Ou wè sa w sot tande la a? Lefèt ke Edo Zenny se yon moun ki gen ora nan sosyete a, se yon ansyen majistra, ansyen senatè, e se yon bizismann, li ka fè w kwè sa l ap di an se yon bon koze. Poutan, sa l ap di an pa gen okenn rapò ak laverite. Men sa chif reyèl yo ye. E chif mwen pral di la yo, se pa de mwen, se de la BRH. E chif de Nouvelliste oubyen nenpòt lòt jounal, ou menm ou ka tape l dirèkteman sou Google. W ap wè, de 2006 a 2011, sètadi du tan de Préval, li pran pouvwa a a yon to de chanj anviwon 40 goud, de 2006. Lè l ap kite li, li kite li a 40 goud. E de 2007 a 2009, dola te menm bese menm. Se aprè tranbleman de tè li remonte. Sètadi gon long peryòd de stabilite de 2006 a 2011. Men lè Martelly li menm li pran pouvwa a, li pran l a 40 goud, lè l ap kite l, li kite l anviwon 60 goud, 61 goud. Dayè de 2014 a 2016, gen yon gwo depresyasyon de anviwon 50 pousan kote goud lan pèdi de valè li. Men kisa w wè Edo Zenny menm di w? Li di w Martelly kite pouvwa a 38 goud. Donk ki pa vrè ditou. E kisa sa montre w? Sa montre w jan elit ayisyèn nan. Sa w wè Edo Zenny fè la, li senptomatik de elit ayisyèn nan. Piske kesyon to de chanj, chanje lajan, achte lajan, se nan domèn sa a pou Edo Zenny ta pi konnen. E nan domèn sa a, li te ka fè l apresye yon kandida, yon lidè. Paske li nan domèn finans, Edo Zenny se yon nèg ki nan vann machin, koze achte dola sipoze enterese l anpil. Men moun ki fè dola depresye bokou plis lan, se moun sa a li pi renmen. Sètadi li pi renmen Martelly, li pi renmen Jovenel. Pa bliye, pi gwo depresyon an pral fèt sou Jovenel. Men li kòmanse sou Martelly. Se menm jan ak kesyon gang nan. Gang pral eklate sou Jovenel, men tout mizanplas kote degringolad o pwen de vi sekiritè lan, li fèt sou Martelly. M ap gen pou m tounen sou kesyon sa a. Sa vle di se menm sa k pase ak kesyon dola lan. Li kòmanse degrade sou Martelly. De 40 goud a 60 goud. Men degringolad total lan pral fèt sou Jovenel. Li te plizoumwen stabilize sou Privert. Li te otou de 67, 68 goud. Men degringolad total lan, se sou Jovenel li pral fèt. Sa vle di, elit nou yo, yo pa menm ka konnen ki kandida ki te pran yon mezi, ki otorite ki te pran yon mezi ki an favè yo, ki nan avantaj yo. E se sa k fè, lè y ap fè chwa, yo fè chwa nenpòt kandida tèt bòchèt, nenpòt kandida k ap kont finans pèsonèl yo e k ap kont peyi an. E piga w panse Edo Zenny se rayi l rayi peyi an, se pa renmen l pa renmen. Non! Edo Zenny se yon nèg ki de bòn volonte, se yon nèg nenpòt sa yo t ap fè pou Ayiti, si yo ta di mete kòb kontribye, w ap wè l kontribye. Men inyorans lan se li menm ki pi gwo enmi elit lan e se li menm ki pi gwo enmi pèp ayisyen. Donk, lefèt ke l pa konnen e lefèt ke l genyen koneksyon ti zanmi, l ap defann Martelly, donk li prè a envante nenpòt manti pou Martelly. E se sa k fè, lè w remake bagay sa yo, ou menm moun serye, ou menm moun kòrèk, ou dwe pran pozisyon pi souvan. Paske peyi an manke achiv. Pa gen achiv ki fèt sou lè dirijan yo kite pouvwa. Pa gen dokimantè, pa gen film ki fèt sou peryòd ke yo t ap gouvène. E li vin fasil pou nenpòt moun ka manipile listwa, detounen li, fè lòt moun kwè nenpòt koze. Donk ou menm moun kòrèk, ou gen bokou plis responsablite pou pran lapawòl, pou afime pozisyon w, pou eklere moun ki vle yo.